Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. An nou di béni soit l'Éternel. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Se gras a ou Senyè. Se gras a ou Senyè. Amèn. Si n ap viv se gras li fè nou, se pa paske nou bon, men li fè nou. Depi w wè w ap viv, ou kouche, ou dòmi, ou leve, se pou w di mèsi Senyè pou gras ou. Gen anpil moun ki ta bezwen dòmi, ki ta bezwen leve, gen k pa ka dòmi, gen k dòmi k pa leve. Men Dye fè nou gras. Nou remèsye le Senyè ankò yn fwa paske li ba nou posibilite li fè nou prezan aswè a. E nou di mèsi avèk pastè legliz la, komite legliz la ki toujou fè chwa de nou pou nou kapab ankouraje w kòman pou sèvi Bondye, se ankò yn gras. Amèn. Aswè a nou ap fè yon kout lekti, se nan Estè chapitre 7, n ap li vèsè premye e n ap rive nan vèsè 10. Estè 7, vèsè premye a 10. M ap li pou ou e ou menm ou va chèche l, e lè w jwenn li, ou va swiv avèk nou. Wa a te ale nan fèt larèn Estè a ankò ansanm ak Aman. Pandan yo t ap bwè diven, wa a mande Estè tankou premye jou a, Di m sa ou vle, m ap ba ou li. Ou te mèt mande m mwatye nan peyi a, m ap ba ou li. Estè reponn li, Si wa a kontan avè m, si se plèzi li pou li ban mwen sa m vle a, tanpri, sove lavi m ansanm ak lavi pèp mwen an. Se sa ase mwen mande ou, paske yo vann nou, mwen menm ansanm ak tout pèp mwen an, pou yo ka masakre nou, touye nou, disparèt nou nèt. Si se vann yo te vann nou pou fè nou tounen esklav, mwen pa ta di anyen. Mwen pa ta deranje, mwen pa ta deranje ou pou sa ase. Men, moun ki pa vle wè nou an p ap janm ka ranplase pèt l ap fè ou fè a. Wa Asyeris mande larèn Estè ki moun ki pèmèt li gen lide fè bagay konsa. Kote moun lan? Estè reponn li, Moun ki pa vle wè nou an, moun k ap pèsekite nou an, se Aman mechan sa a. Aman dekare, li pran tranble devan wa a ak larèn nan. Wa a leve bò tab la byen move, li soti deyò al nan jaden palè a. Aman te konnen wa a t apral pini l pou sa l fè a. Li rete pou l mande larèn nan fè pa l. Vèsè 8, Aman te fenk panche kò l sou divan Estè pou mande l padon. Lè wa a tounen antre soti nan jaden an, lè wa a wè sa, li di, Kounye a, apa nonm lan soti pou fè kadejak sou larèn Estè la devan je m nan, nan mitan kay mwen an? Wa a poko fin pale, nèg konfyans yo gentan kouvri tèt Aman. Youn ladan yo ki te rele Abona di konsa, Aman te menm gentan fè kanpe yon poto nan lakou lakay li pou li te pann Madoche ki te sove lavi wa a. Poto a te genyen 75 pye wotè. Wa a bay lòd pou yo pann Aman ladan l. Se konsa yo pann Aman, se konsa yo pann Aman nan poto li te pare pou Madoche a. Apre sa, kòlè wa a tonbe. Amèn. Amèn. Apre sa, kòlè wa a tonbe. Sa wa a fè apre sa? Kisa wa a fè apre ou fin pran Aman? Kòlè l tonbe, wi. Nan pòsyon sa a nou sot li la a, nou gen yon tit oubyen yon sijè nou tire ladan l ki di, Bondye nou an p ap dòmi e l p ap janm dòmi. Kòman nou di sijè a di? Gen moun ki pa ko dòmi, men n gen pou l dòmi. Pandan nou la, nou pa ko dòmi. Men lè n al lakay nou, n ap dòmi kan? Men Bondye p ap dòmi e l p ap janm dòmi. Labib rakonte yon evènman ki te pase nan liv Estè. Evènman sa a te pase nan lavil Pès. Labib eksplike pèp Izrayèl la t ap viv nan vil sa a. Men kòman Estè li menm, li se te youn ki te kenbe dinite li. Kòm nou menm Ayisyen k ap viv nan Kiraso, nou kenbe dinite nou, nou fè lavolonte Bondye, e Dye ka fè de bagay mèvèyez pou nou. Il en est de même pou Estè, li te fè yon bagay ekstraòdinè, e Estè te arive rèn. E Estè te gen yon kouzen l ki te rele Madoche. Pandan ke Madoche li menm li te nan palè a, li t ap fonksyone, li te gen djòb li, li t ap travay. Nou kapab jwenn sa selon Estè chapitre 2 vèsè 21 e vèsè 22. Pandan ke Madoche li menm li te nan palè a, men wa a te la, te gen dèzòm ki te gen plan pou yo tiye wa a. E Madoche li menm li pòte nòt ale, e wa a jwenn mwayen li sove lavi l, e mesye sa yo, yo etenn lavi yo paske yo te gen yon move lespri nan tèt yo. E Labib eksplike wa a te fè yon chwa, Aman, li te mete Aman premye minis. Pandan ke Aman te premye minis, sa vle di l te gen pouvwa sou tout lòt minis yo. M panse nou konnen tout lòt minis yo. Men, wa a te pase lòd sa a, kèlkeswa moun ki nan pòt la, lè Aman ap rantre, se pou moun sa a desann li e se pou l ajenouye l devan Aman. Men pa bliye chak peyi gen kilti yo oubyen gen prensip yo. Madoche li menm kòm jwif, jwif yo pa adore moun. Jwif yo pa kase ajenou devan moun, ni yo pa pwostène devan moun, yo sèlman aprann yo depi yo tou piti, devan sèl moun pou yo kase ajenou, oubyen devan sèl moun pou yo imilye, oubyen pou yo desann yo, se devan le Dye tou pwi. Madoche di mwen menm, kanta pou desann devan Aman, mwen p ap de. Ou konnen tout kote gon ale mennen vini, gon tripotaj, gen youn di lòt, pawòl la rive nan bouch Aman. Aman santi l vekse, l santi l gen pwoblèm. Pou yon jwif, yon etranje pa vle met ajenou devan l. L ale bò kote wa a. Li di avèk wa a, m ap mete yon kantite dajan sou kanè w oubyen sou kont ou, pou ke kont la ka vin pli wo, gen plis kòb. Si ou ta ban m otorite oubyen otorizasyon pou m kòresponn ansanm avèk pèp sa a. Wa a bay Aman pouvwa pou li fè sa l vle avèk pèp la, selon Estè chapitre 3 vèsè 11. Pandan ke Aman gen pouvwa, l gen otorizasyon l fè sa l vle, yo kòmanse fè dè enskripsyon. Y ap ekri, y ap voye lèt agoch adwat. Poukisa? pou yo detwi pèp sa a ki se pèp jwif. Paske yo derefize adore lè wa pase yon lòd. Madoche li menm kòm jwif, li pran detèminasyon, li di non, pèp Bondye a pa ka soufri konsa, pa ka mouri konsa, poukisa? Kòm Estè, oubyen larèn Estè te deja nan palè a, se rèn, mari l se wa. Li retire rad sou li, li prezante devan palè a avèk yon rad sak. Tandike, pa gen pèsòn moun ki ta dwe prezante devan palè a avèk yon rad sak. Lemoman moun nan prezante, li merite lanmò. Estè tande nouvèl la, Estè voye rad bay Madoche. Madoche di Estè, se pa rad ki enpòtan pou mwen, men sa k enpòtan, se pou m sove lavi pèp Izrayèl ki an danje, paske yo deja anonse yo pral detwi, yo pral masakre e tiye. Nou rive nan sa nou ye aswè a. Lè Estè aprann ke Madoche santi l pa byen, pa kontan, Estè di avèk Madoche, se pou l rasanble tout pèp Izrayèl yo. Alò, pèp Izrayèl la, pou l fè 3 jou jèn san manje, san bwè. Amèn. Pa bliye, aswè a nou dan lapriyè. Pou l fè 3 jou jèn san manje, san. E Estè di, mwen menm tou, Madoche, avèk sèvant ke m genyen yo, mwen menm tou, mwen pral jene, m ap fè 3 jou, sèvant mwen yo ap fè 3 jou san manje, san bwè. Madoche di, bon, vrèman, si ou pran yon tèl detèminasyon, se byen. Li rasanble pèp la, vrèman, yo ap lapriyè. Pandan ke twazyèm jou a pral rive, Estè pran detèminasyon, li di, ke m vivan, ke m mouri, m ap prezante devan wa a pou m di wa a men ki dekrè yo fè sou pèp mwen an. Lè Estè rive bò kote wa a, men daprè lalwa k te egziste, pastè Antonal se wa, mwen pa ka avanse devan pastè Antonal si mwen pa gen yon randevou avè l, si m pa gen yon sita avè l. Depi m rive l gon yon baton nan men l, si l pa lonje baton an ban mwen, menm kote a mwen merite lanmò. Estè di lavi ou lanmò, m ap avanse bò kote wa a, si l vle, si l pa vle, nenpòt sa k vini m ap avanse. Dieu dans son amour, li rann Estè avanse bò kote wa a vrèman, wa a akeyi Estè e l mande Estè, kisa w vle? Di m sa w vle. Nenpòt sa w mande m, m ap ba ou l. Menm lè w ta mande m mwatye nan peyi a, oubyen mwatye nan wayòm mwen an, m ap ba ou l. Estè pa twò cho non. Amèn. Li pa twò cho. Li di wa, silvouplè, èske w ka fè yon ti rive lakay la, mwen avèk Aman, nou pral fè yon ti fèt. Wa a di, se byen. Madanm pastè Antonal envite l nan fèt. Se yon bèl bagay, pa vre, pastè? E pa vre, mezanmi? Mwen, nou konnen, depi m ap pale avè nou, fò nou ri, paske m pa renmen pale a moun ki p ap ri. M toujou di w, depi w la, se pou voye estrès la ale. Pandan w la, ou nan prezans bon, se pou toujou fè kè w kontan. Paske si nou pa fè kè nou kontan la, ki kote n ap fè kè nou kontan? Pa gen lòt kote, se nan prezans bon. Lè wa rive, bagay la bon, fèt la bon, e di Estè mande, sa w di, m ap di, m ap fè pou ou, sa w mande, m ap ba ou. Estè di, trankil, mon wa, èske l pa ta bon demen si Dye ve, ou ta vin nan yon ti fèt ankò? Wa di, ebyen, se bon, se bon bagay. E fèt, n ap manje, n ap bwè. Lè Aman sot nan fèt la, pou yo rantre nan palè a, Aman wè tout nèg kase ajenou, nèg imilye, nèg desann, Madoche rete dwat. Men Aman di sa k ap pase. Aman santi l firye, gen pwoblèm. Li santi, non, sa k pase? Li rive lakay li, te gen, ou konnen depi w chèf, lakay ou pa janm manke moun. Amèn wi. Si w chèf, ou wè lakay ou manke moun, gon bagay ki pa mache. Depi w chèf, vwazinay yo toujou renmen vini. timoun vwazinay yo, zanmi w yo toujou vini. Paske chèf ou ye, kou yo prale, w ap lage yon ti bagay nan men yo. Èske w konprann? Zanmi misye yo te la. Misye di, men sa k pase, men sa k pase. Madanm li di, wi, misye, etranje sa, sa pou fè avè l? Gon mwayen pou fè. Aman fè prepare yon poto pou l pann kiyès? Amèn. Pou l pann Mado. Kòman nou di sijè a di? Bondye nou an p ap dòmi e l p ap janm dò. Mes frères et sœurs, menm sware a, wa a al dòmi. Somèy pa ka pran l. La Dye ap fè Estè fè entèvansyon l, Madoche fè entèvansyon l, kounye a li rete pou Bondye fè wa a kouche, somèy pa ka pran wa. Wa a vire, li pa ka dòmi. Li kouche agoch, adwat, li pa ka dòmi. Li voye chèche yon gwo liv. Ou konnen depi w se wa, ou gen gwo liv, ou gen lakay ou, ou konprann gen de bagay fò w ekri pou pa bliye. Pandan misye ap dòmi, ap fè lekti a, eskize mwa, pandan l ap li, li wè kote Madoche te sove lavi l. Pa bliye n sot di w talè a, Madoche te sove lavi wa a selon Estè 2, vèsè 21, 22. Men, wa a di, m pa t remèsye jennonm sa a ki te fè yon tèl bagay pou mwen. M pa t remèsye misye ki te sove lavi m. Rapidman, wa a mande, kiyès ki sou lakou a la a? Kiyès ki la? Yo di, men Aman deyò a, ou konnen e chèf li ye. Chèf toujou la. Èske w konprann sa m di w la? E sa fè lè se lidè w ye tou, fò w toujou nan prezans Bondye, lakay Bondye, paske a nenpòt kèl moman yo ka chèche w fè yo jwenn ou. Rele m Aman pou mwen, Aman prezan. Wa di Aman, kòman w panse w ta, kisa w panse ou ta bay yon moun ki sove lavi w si w ta vle onore l? Nan Aman, Aman di, bon, ki nèg ankò pou wa a ta onore? Amèn, wi. Men si wa a ta bezwen onore, ki nèg ankò? Se mwen menm. Misye mande yon pakèt bèl bagay paske se li menm wa a ap onore. E l di wa a, w ap fè yon moun rale cheval. Moun w ap onore a, e l ap mache fè tou lavil la. O, men yon moun wa a ap onore, se yon bèl bagay. Paske aprè li pa gon lòt. Sa a se plan pa w, men se pa plan bon. Wa a di, ebyen, tout sa w wè w mande la yo, fè l pou Mado. Mezanmi, m pa konnen si te gen frijidè epòk la. Aman santi se yon dlo frèt. Nèg Aman pa vle wè a, men kounye a se li menm ki pral rale l dèyè cheval. E se li menm ki pral di, men yon nèg wa ap onore. E l pa ka pa fè l, mes frères et sœurs. Ou pa ka pa fè l. E sa k fè, Sòm 23 di, Il dresse devant moi une table en face de mes adversaires. Plan Aman, se pou l touye Madoche. Men plan Madoche, plan Bondye gen pou Madoche, se pou l rann Madoche ranplase Aman. Waw! Aman santi l gen pwoblèm e l pa ka di wa l gen pwoblèm. Amèn wi. Imajine w, alò, ou se kretyen, ou se kretyen. Imajine w, avan w te kretyen, ou te gen yon moun ou pa t janm vle wè. Kote moun nan met pye l, ou p ap met pye w. Men kounye a, kiyès ou pral wè ou pral pot janbe yon lamè? Lapè avè w, wi. Kiyès ou pral wè ou pral pote janbe yon rivyè? E w gen obligasyon pou pote l, se moun ke w pa t vle mete pye w kote l mete pye l la. Kòman w ap santi w? Bondye fè Aman. Se si m te jwenn yon nèg la, m te fè yon demonstrasyon, vini, frè Léon. Frè Léon, fè rapid non, monchè, frè Léon. Non, e ou k ap pran plas Aman, plas Madoche. Mwen, m se Aman. Amèn, wi. Men Madoche, men a. Alò, lè legliz la lage, pa rele m Aman non, se pandan n la. Pou moun pa al di frè Izaèl se Aman, non, se pandan m la. Epi legliz la lage, se frè Izaèl. Madoche gen yon bèl wòb sou li. Madoche gen yon rad wayal sou li. Madoche gen yon chapo an ò. E Madoche gen yon pakèt bèl bagay ke l gen sou li paske wa ap ono. Men Madoche kounye a, men Aman k pa t vle wè Madoche, se li menm k ap mache. O! Men yon nèg ke wa a ap onore, se yon bèl bagay, paske l te sove lavi wa a. Madoche ap ri nan kè l, men anndan kè Aman se yon kouto. O! Men yon nèg ke wa a ap onore, se yon bèl bagay, paske l te sove lavi wa a. Amèn. Madoche santi l gen yon jwa anndan kè l, paske wa a ap onore. Aman rive lakay li, li gen pwoblèm. Aman di madanm li, O! Ou konn sa m sot fè la a? Nèg mwen pa vle wè a, se li menm wi m sot onore. Madanm nan di, A! Si se konsa sa ye, bagay la make, bagay la make, poto a fèt pou yo pann Aman, pou yo pann Madoche. Poto a fèt deja. E sa k fè nou di w, Bondye a p ap dò, e l p ap janm dò. Labib eksplike nan dezyèm fèt la, malgre Aman sot pran souflèt sa a, fò l oblije al nan. Anben, si w pa al nan fèt la, gen yon bagay ki nan kè w. Malgre l sot onore sèvitè Bondye a, men fòk l ale, paske se konsa Bondye trase l. Fò w respekte sèvitè bon. Pandan ke fèt la fèt, wa a di avèk Estè, mande m sa w vle. Li mèt se lamwatye nan wayòm nan m ap ba ou l. Estè di, mon wa, si se volonte w pou fè m plèzi, silvouplè, sove lavi m e sove lavi pèp mwen an. Men wa a santi li gen yon pwoblèm. Wa a etone. Men kòman pou m sove lavi w? Èske lavi w an danje? Madanm wa a, lavi w an danje? Men wa a di, kiyès ki gen otorizasyon pou l fè sa? Pou l fè yon bagay konsa? Ki moun li ye? Kote l sòti? Ki ras moun ke l ye? Pou l ta menm ofri w lamò pou m sove lavi w? Estè di, mon roi, se pa ni lòt, se pa ni youn, se pa ni lòt, men se a, se a, se a, poto ou wè k te prepare pou pann Madoche a. Kiyès ki pral pann ladan l, si w konnen? Manchèt ke ènmi an prepare pou touye sèvitè Bondye a, plan ke l fè pou l dejwe sèvitè Bondye a, se li menm k ap pran la. Aman rive yon moman, Aman santi l dekare. E Labib eksplike, wa a santi l tèlman gen pwoblèm, li kite diven ke l t ap bwè a, l soti. Pandan l ap vini, vye Aman podyab k ap wè si l ka mande ekskiz. Amèn, wi. Li oblije pwoche bò kote ti divan wa Estè. Ou konn epòk sa yo pa t gen gwo kabann, bèl bagay ke nou gen jodi a. Pa t ko gen bagay sa yo. Li kouche a, wa di, O! O! Menm kadejak ou soti pou fè sou madanm mwen tou, nan je m nan, nan lakou m nan, anndan kay mwen an. Tout sa ladan l tou. Menm kote a, te gen de twa sekirite. ki vin la, plop, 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 plop. E go, wè, Labib tèlman, tèlman, tèlman enpòtan, e l tèlman vrè, gen youn ki di, mon wa, sa w di a tèlman vrè, misye te gentan prepare yon poto, wi, pou l pann Aman. Mèsi. Nou la, wi, paske nou la. Madoche. Wè, e sa k fè l bon, wi, lè sèvitè Bondye yo la. Pafwa ou ka fè yon erè, men yo la pou yo ba w bakòp. Wa di se vre, ebyen, menm poto li te prepare a, al pann li la, al pann li la, ladan l. Mesye yo pa fè ni de, yo pa fè ni twa, yo pran Aman nan menm moman an, y al pann Aman sou poto a. Sa n vle di, mes frères et sœurs, zanmi m yo, gen de plan ke Satan le dyab fè sou lavi w, gen bagay ou pa konnen. Amen. Gen de konplo ke yo fè sou lavi w, gen bagay ou pa konnen e ou p ap janm konnen. Men piske nou gen yon Bondye ke n ap sèvi, yon Bondye ki p ap janm dòmi ni kabicha, li la pou l defann nou devan ènmi an. Petèt ou pa konn konbyen moun ke Dye bay nan plas ou deja. Gen de plan Satan fè, se pou l fini ak lavi w. Men gras swa randi a Dye, Dye la pou l sove lavi w. Tout sa yo se rezilta de lapriyè. Estè di ak Madoche, mwen pa ka rive bò kote wa konsa, men fè 3 jou jèn. 1, 2, 3. Amen. Konbyen moun la konn jene? Konbyen moun ki konn jene la? Ou wè lè w ap jene? Premye jou a pa janm fasil menm. Depi w fin fè premye jou a, ou fè dezyèm jou a, twazyèm jou a, li fasil. Li fasil, fasil, menm jan w ap bwè yon vè dlo. Poukisa ou konnen? Ou gentan gen yon lòt fòs. Ou gen yon lòt fòs sinatirèl ki gentan antre an, ki se la prezans de, e se pa al premye jou a. Amèn wi. Li ale egzakteman nan twazyèm jou a. Paske gen de bagay ke w ap chèche dans la présence de Dieu, fò w jene. Gen de gras ke w ap chèche nan prezans Bondye, fòk ou lapri. Paske lapriyè se yon epe, pa gen kote w voye l, li pa ale. Pandan ke yo fin pase lòd pou yo detwi, masakre lè Jwif, Madoche santi l gen pwoblèm, Estè santi l gen pwoblèm, paske yo pa vle pou yo detwi Jwif yo. Inosamman. Il en est de même, jodi a, pou yon òm de Dye ki santi l gen anpil pwoblèm lè l wè legliz pa ka reyini. Amèn. Amèn. Yo oblije itilize de estrateji pou wè kòman legliz ka reyini d'une façon pou yo pa pèdi manm legliz yo. Yo jalou. Vrèman, si yon papa pa jalou pou pitit li, se ke l pa renmen l. Alò, lè nou di jalou, se pa nan sistèm ke w konnen l lan. Se pa nan domèn sa ke nou ye. Sa vle di, si li pa santi l gen pwoblèm lè l pa ka wè pitit li, si l pa santi lè pitit li avè l, li santi l byen alèz, gon pwoblèm. Estè di ak Madoche, ke sa koute lanmò, ke sa koute lavi, m ap prezante devan wa a. Mes frères et sœurs, n ap sèvi yon Bondye k p ap dò e l p ap janm dòmi. Chak moun ki la, Bondye konn non w. Nou tande sa m di a? Èske n tande? Bon, m pral di yon bagay, pa deranje pou sa non, pa deranje menm ditou pa. Menm lè w ta gen yon fo non, non natirèl nan ak de nesans ou a, se li menm Bondye kon. Ou tande byen? Mwen menm, mwen rele Izayèl. Si m rive yon kote m di m rele Izrayèl, sa se chèlbè m ap fè. Men nan ak de nesans mwen, yo make Izayèl. Amèn. ISAEL, Izayèl. Bondye konnen m rele Iza. Menm lè te gen 50 Izrayèl anndan an, men lè Bondye ap chwazi yon Izayèl, l ap chwazi m paske l konnen m rele Iza. Nenpòt moun ki la k ap travèse yon pwoblèm, yon bagay difisil, Bondye konnen w. Pa dekouraje. Si w wè l pako delivre w, se jou a k pako rive. Minit pou minit, segonn pou segonn, sa k ta dwe rive Madoche a, li rive Aman. Pandan Aman nan fèt la, l ap konte kilè l pral sot nan fèt la pou l al pann sèvitè Bondye a. San Madoche pa konn an. Kisa w panse? Bondye ki te la yè a, se pa li ki la jodi a? Frè m ak sè m yo, Bondye ki te la yè a, nan 2020 an, se pa li ki la nan 2021 an? E se li k ap la pou tout tan e pou tout letèni. Sa vle di, li p ap janm chan. Menm jan l te fè gras, hein, pou Madoche, l ka fè l pou ou. E pa l ka fè l pou ou. Si Bondye ta pèmèt ou an konesans pou konn sa l epanye w de yo, ou t ap rele anmwe. Ou konn konbyen fwa ènmi an fè aksidan, sitou lèzòm de Dye oubyen lè fanm de Dye. Konn konbyen fwa ènmi an oubyen ap fè espedisyon pou disparèt lavi nou. Men piske nou gen yon Dye k vivan, li ban nou sekirite. E sa k fè, otè a di, lè mwen ap mache avèk Dye, mwen an sekirite. Estè di non, fòk nou jene, fòk nou lapriyè, paske lapriyè kapab chanje tout ba. Lapriyè kapab fè wout kote k pa gen. Lapriyè trase chimen kote k pa gen chi. Lapriyè woule montay yo, menm lè nou ta wè yo lajè yon peyi, lapriyè gen posiblite pou l woule yo. Amèn. Amèn wi. Pa gen anyen ki enposib pou bon. Rien n'est impossible à l'Éternel. Aswè a, ou menm ki se youn ki gen yon bagay w ap andire, m ap ba w konsèy sa a, pa mete fado ke w wè w ap andire a sou pèsòn moun. Amèn. Gen moun si l gen yon pwoblèm, li toujou di se entèl k ap fè m. Non. Ou konn sa k fè m di w non? Si w ladan l, se paske Dye gen yon plan pou la. Amèn. Si w ladan l, se paske Dye gen yon plan pou lavi w demen. Si Aman pa t fè konplo sou Madoche pou l detwi lavi Madoche, aswè a m pa t ap pale w otorite ke Bondye genyen. Si Estè pa ta rive rèn paske l te kenbe dinite l, aswè a mwen pa t ap pale w de Estè nan yon peyi etranje. Konbyen nan nou k la ki gen jèn ti medam nou yo, ti pitit nou yo oubyen ti gason nou yo, nou ba yo prensip Ayiti? Nou tande byen sa m di a? Èske n tande m? Konbyen nan nou k gen timoun yo k ap leve la, nou fòse yo pou yo gen, li mèt yon ti kras nan prensip papa nou ak manman nou te ban nou? Sa m di a sanble l pa tonbe nan labòn tè, e pa gen moun ki di amèn. Li pa byen tonbe? Li tonbe byen? Se pou fè timoun ou an konnen w fè la, di l li menm li se Ayi. Se pou di l se Ayisyen li ye, tande. Amèn. Se pa sa, 2, 3 zan, 4 an, ou pral wè pantalon l la konsa. Si w gentan di l se pitit tè a li ye, se la l fèt, li pral swiv prensip pitit tè a ap fè. Si Madoche pa t di Estè konnen se etranje w ye, se pou kenbe dinite w la a kote w ye a. Estè pa t ap rive rèn non. Timoun nou yo k ap fèt la, yo ka minis wi. Amèn. Yo ka senatè, yo ka depite wi. Èske l enposib? E lekòl, depi w al lekòl pa gen sa w pa ka ye nan mond la. Yo ka yon pilòt k ap vole gwo avyon k gen pil moun ladan yo wi. Moun k ap vole avyon an se yon jou l te fèt. Menm jan avèk tout timoun sa w wè k fèt la. Se yon jou l te al lekòl. Sèlman, li gen vizyon. Depi timoun nan gen vizyon, e ou menm, fòk ou mete vizyon nan lavi pitit ou kòm yon vizyonè. Ou menm ki se yon vizyonè, se pou mete vizyon nan lavi timoun ou yo, pou fè yo konnen yo ka gwo bagay demen. Paske mizè mwen avè w ap pase la, m pa kwè timoun nou yo ap pase l. Mwen menm, jan m ap benyen nan siman, nan sal kò m ap voye tiwèl agoch adwat, m pa kwè timoun mwen yo se nan travay sa yo prale. Men pou yo pa al ladan l, fòk mwen gentan di yo sa. Fòk mwen menm mwen travay pou yo. Amèn. Fòk mwen menm, mwen gentan pran detèminasyon depi piti m di yo, mizè m ap pase mwen pa ta vle yo pa. Paske si pitit la, li pa depase papa l, pa gen pwogrè. Amèn. Si pitit pastè Antonal pa depase pastè Antonal, pa gen pwogrè. Mwen menm avè w k ap fè tout travay sa yo, si timoun nou yo se li menm yo fè demen, pa gen pwogrè k fèt. Èske e pa vre, frè m ak sè m yo? Nou kay madanm nan, timoun nou yo pa ka al kay madanm tou. Non. Se pou n di yo, nou menm nou kay madanm, yo menm demen si Dye ve, se pou yo chita nan biwo yo. Se pou yo gen moun k ap travay pou yo. Wi. Estè di Madoche se pou kenbe dinite w paske w pa lakay ou. Li ba l prensip e Estè swiv prensip Madoche ba li. E se sa k fè Madoche li arive ranplase Aman paske Estè te nan wayòm nan. Ou wè bèl privilèj Madoche jwi? Poukisa w konnen? Paske Estè te nan wayòm nan. Kouzin li se wa, kouzin li se rèn, li menm tou li jwi yon privilèj. Enben, si pitit ou gen yon mesye, se yon chinwa misye ye, l ale kote l vle dan lemonn. Poukisa w konnen? Paske pitit li se yon pilòt. Kot timoun nan fèt? La a wi l fèt. Amèn. La a l fèt. Pitit ou demen si Dye ve, li ka fè w vin gen anpil valè nan sosyete a. L al lekòl, menm jan nou menm n al lekòl, men nou pa arive reyisi objektif ke n genyen. Men timoun nou yo kote yo ye la a, si n mete lespri, kòman dirèj, lespri bon konprann nan yo, e si n remèt yo bay Bondye, petèt ou ka fè tout sa w gen pou fè. Si timoun nan pa chwazi le byen, la se yon lòt pè de manch. Amèn. Pafwa ou ka kraze kò w pou timoun nan, se pa sa l chwazi. Men se pa ou menm ki pa ba l posibilite pou l avanse. Dye fè entèvansyon l, li leve defi a, li chire dosye ki te gen sou pèp Izrayèl, sou tèt pèp Izrayèl la. E Labib eksplike, chak epòk sa a rive, pèp Izrayèl fè fèt. Yo remèsye Lesenyè paske Lesenyè leve eskanp figi yo. Ka gen yon Ayisyen nan peyi Kiraso k pou leve eskanp figi mwen m avè w kòm Ayisyen. Li pa enposib. Li pa difisil. Menm jan nan lòt peyi yo, gen dè Ayisyen ki wo plase. Dye kapab. Amen. Il est le même hier, aujourd'hui et demain. Li pa janm chan. Ènmi an prepare plan pou l fini avèk lavi pèp Bondye a, men Bondye fè plan pou pèp li a avanse. Estè di vrèman, ke sa koute lanmò, ke sa koute lavi, m ap Konbyen òm de Dye ki pran detèminasyon pou di, ke sa koute m lajan, ke sa koute m chè, m ap avanse pou laglwa de Dye? E lè ou pran detèminasyon, ou pran tan pou avanse oubyen pou fè travay Bondye mache, Bondye kontan. Gen moun k ap di, èske nan ka m ye la, li pa pi fò ke ka Madoche te ye a? Èske nan sitiyasyon m ap pase a, li pa pi fò ke sa Madoche t ap pase a? Yon nèg yo prepare yon poto pou y al pann li, ak ou menm k ap viv avèk tout posibilite w, kòman w ka konpare w avèk nèg sa a? Aman ap sot nan fèt la, epi pou l al pann Mado. Men ou menm ou gen posibilite w ale kote w vle, ou lib, ou pa gen pèsòn moun k ap fè plan sou lavi w. Nou kapab di, ka Madoche a se yon ka ki te grav. Men piske Madoche se yon sèvitè Bondye, li pa t vle sal. Paske le moman ou met ajenou devan pou adore yon moun, se glwa Bondye ou bay moun nan. Paske Jwif yo, nan epòk pa yo, se sèlman a Dye yo te dwe met ajenou e yo te dwe imilye. Men difè ke l pa fè sa, misye fache, li move, li pral pann li. Men sa Bondye di, kouto ke ènmi an pare pou sèvitè l yo, se menm kouto sa a k ap pike è. Moun ou wè k pa vle wè w la, demen se li menm k ap mande pou. Sa m ap di w la la, e bagay mwen menm mwen byen konprann sa m ap di w la wi, e m viv li. Amèn wi. Gen de moun ki pa vle, ki pa t vle wè w, men jodi a y ap mande nimewo tele. Sa m ap di w la la, mwen menm, se bagay mwen viv m ap di w la wi. Gen de moun kote w mete pye w, yo pa t vle mete pye yo, men jodi a, y ap tann kilè pou di yo bonjou. Ebyen, Dye, li gen posibilite, li gen pouvwa pou chanje sitiyasyon ke w ap travèse a. Men, fòk ou rete dan fòk ou chèche laprezans de, fòk ou jene, paske nan jèn gen anpil pou. Tout òm de Dye ou wè k ap desann syèl la avèk laprezans de Dye, kote ou konnen yo jwenn li? Kote yo jwenn li? E pa konesans twòp depase yo genyen non k fè y ap desann le Sentespri de Dye nan yon asanble. Yo jene, yo lapriyè, e yo li osi lapawòl de. Depi w ap jene, w ap lapriyè, w ap li lapawòl de Dye, w ap yon moun ki an plèn fòm. Poukisa? Paske w ap batay avèk yon mond. Menm jan Labib di, fòs ke n ap batay yo, pwisans ènmi an ke n ap batay avèk yo, se pa de pwisans chanèl, bagay nou ka touche. Men se son des fòs envizib. Men pou n konbat avèk yo, fòk nou menm nou gen yon fòs sinatirèl, ki se le Sentespri de Dye k ka batay pou nou. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Wi, yo gen fòs, yo pwisan pou yo kapab ranvèse plan ènmi an. Menm jan Dye te ranvèse plan ke mesyedam yo oubyen mesye yo te fè, pou yo te fin ak pèp Izrayèl la, mwen vle di w aswè a, Dye ka ranvèse plan ke ènmi an fè sou lavi w tou. Doktè pa ka fè anyen pou ou. Pou n fini, m sonje gen yon lè m te al kay yon espesyalis. Lè m rive, m rakonte espesyalis la pwoblèm ke m genyen. Misye gade m, li souke tèt li, li ri. Li di m bagay ke m ap eksplike l la, se pa bagay li janm konnen nan mond lan li menm. Epi lè m rive kote m te ale la, m wè se yon pakèt granmoun ki nan sal kote m ale kay espesyalis la. M di, o, e la plas mwen ye? M jenn ti bray, la kote tout granmoun sa yo la e plas mwen? M di non. M fè sa. M di m p ap tounen an. Amèn. Epi lè sa a, batay la rèd pou mwen. Tout sa m gen lakay kraze. Pastè Antonal te mwen sa m ap di w la, m te rele l, m te montre l, m te mete tout vèsè l yo nan yon on bokit oubyen on baki, tout kra. Sè Francky se moun ki konn sa m ap di w la, paske li t al ede m batay. Men jodi a, Dye fè m. Dye fè m. Ebyen, si Bondye fè m gras, èske l pa ka fè w gras tou? E pa bon m bon non, jan w wè m nan, e konsa m ye, senp senp. Si Dye fè m gras, li ka fè w. Paske moman m t ap pase a, nou tout nou te la vre, lè legliz la lage, tout moun al kite mwen, pafwa madanm nan sèmante l p ap vini. Men madan pastè a lòt kote, cheri vin non, mari w ap lapriyè, li pran tèt li la. E sa k fè ou bezwen moun ki pou ba w kon? Amèn wi. Lè bagay yo pa bon pou ou, ou bezwen moun ki pou ba w konsèy. Paske ou menm sèl ou pa kapab. Paske ou pa gen fòs. Gen de moman m vin legliz la, fòk mwen vini, m oblije vini. Zen pete nan machin nan. M pa ka retounen, fò m vini, fò m vin ansenye. E m fè je m chèch o non de Jezi, m vini kanmenm. M fè je m chèch. Ou konn sa yo rele w fè je w chèch? Ou ta anvi kriye, men ou pa ka kriye. Èske n konprann sa m ap di la? M ta vle pa ansenye, men fòk mwen ansenye. Si m pa ansenye, yo pral mande m, Frè Izrayèl, sa k pase w? M pa ka di poutèt pwoblèm pou m pa ansenye, non. Èske m ka di poutèt pwoblèm pou m vin la pou m pa ansenye? Amèn wi, mwen fè je m. Ebyen, mèt syèl la, mèt tè a, pa gen anyen ki enposib pou. Frè m ak sè m yo, m ap ankouraje w, se pou w sèvi bon. Menm lè w pa wè wout pou pase, pa dekoura. Si w santi w pa kapab, rele moun pou ba w fòs. Paske, antanke moun, ou ka rive yon moman ou pèdi fòs. Ou kapab, mwen m gen yon lè m rive yon moman m pèdi fòs. Pèdi fòs. M kòmanse fè yon 21 vèy de nwi. Lè m rive nan wout, m pèdi fòs. Men Dye fè m gras, malgre m dòmi, m fè dènye jou a. M wè se yon moun ki pran fòm youn nan pastè Kiraso yo. Li di m, sèvitè, w ap delivre. Men kanta pou pèsekite, w ap pèsekite anpil. M kenbe sa nan lespri m. M di, bon, si m jwenn rezilta vèy de nwi an konsa, mwen gen espwa. E choz di choz fèt, Dye fè m, li ka fè w gras tou. Sèlman, chèche prezans li. Lè w pa kapab, pa plenyen. Amèn. Pa plenyen. Gen zanmi w genyen, pa rakonte l M pral fin avè w. Gen yon lè m al travay, gen yon nèg ke m ap travay avèk yon ti dekourajman. Misye di, o, sa k pase w? M di, monchè, m gen yon bagay k ap travèse m, menn. M al nan doktè, yo pa wè sa m genyen. M santi m gen pwoblèm. Misye di, ou konn sa w ap fè, m ap fè yon tretman pou ou. Tande byen, wi. Misye di, ou pral Bounda, w ap achte 3 grenn digo. M di, e vre, frè m? Misye di, wi, m ap fè yon tretman pou ou. Nan kè m, m di, e pa m tonbe anba bòkò san m pa konnen. Mwen kenbe afè m tou pi. Pa di madanm mwen an. Menm jan sèvitè a t ap di maten an, gen de bagay si w di madanm ou, ou ka tonbe nan pwo. 3 grenn digo, m pase l anba. Frè m ak sè m yo, Dye kapab fè gras a kèlkeswa moun nan nenpòt sa yo ye. Men sèlman fòk ou prè pou resevwa gras la. Gras li la. E l pa mezire lè l ap ba ou l. Li ba ou l an abondans. Mesyedam yo kontan, yo rejwi. E a chak moman lè a rive yo fè fèt, yo temwanye grandè Bondye. Wi, Bondye pran lanmò, li ba yo lavi. Aswè a, Bondye ka pran pwoblèm ou an. Bondye ka pran moman difikilte w la. Bondye ka pran sa doktè pa ka fè a, li ka fè l pou ou. Que le Seigneur vous bénisse.